Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou paj Kri Ayiti pou w kapab swiv emisyon Foutgòl Enfo, emisyon prezante pa Renaldo Clérin, kote nou pral genyen pou n pale tout sa ki gen a wè avèk spò. Men avan sa, n ap di w abòne, like, pataje paj Kri Ayiti. Nou pral pale de Al Nassr, Cristiano Ronaldo quadruplé pour Ronaldo, aventure Cristiano Ronaldo en Arabie Saoudite est enfin lancée. Pou katriyèm match ofisyèl li avèk Al Nassr, atakan pòtigè a, li fè yon quadruplé, se nevyèm nan karyè li sou pelouz d'Al Wehda 04. Yon frap kwaze du pye goch pou l te ouvri mak la nan 21èm minit de jeu e l ta pral make dezyèm gòl la pou l fè brek la nan 41èm minit de jeu e l ta pral make twazyèm gòl la sou pennal, katriyèm gòl la li ta pral make li. Cristiano Ronaldo fè yon quadruplé kont ekip d'Al Wehda a, sa ki byen pase pou Cristiano Ronaldo. Nou e pral wè e tiraj au sort des quarts de finale de la Coupe de France. Kòman tiraj osò a li menm li ye? Ebyen tonbè du Paris Saint-Germain, l'Olympique de Marseille, li pral pou gen pou l afwonte Annecy, pansyonè de Ligue 2. Ebyen Annecy ki se yon klèb dezyèm divizyon, Olympique Lyonnais li menm li tonbe sou yon klèb dezyèm divizyon, Grenoble, epi lòt klèb lan e tenan du titre lan pral gen pou l jwe a domisil a huis clos fas avèk Lens, tandike Toulouse li pral genyen pou l jwe kont Rodez, yon dèbi du Sud Ouest. Rankont sa yo pral gen pou yo fèt madi 28 fevriye e mèkredi k ap premye mas. Ann wè tiraj osò konplè de la Coupe de France, Marseille li kont Annecy, Lyon Grenoble, Toulouse Rodez epi Nantes l ap jwe kont ekip Lens la. Ann nou wè tou dosye Barça, akò twouve avèk Sergi Roberto. An fen kontra an jwen pwochen, Sergi Roberto li genyen 31 an sou tèt li, 18 match e 2 bi tout konpetisyon 7 sezon. Li pral bèl e byen pouswiv avanti li avèk ekip FC Barcelone nan. Selon Mundo Deportivo, le club catalan twouve yon akò avèk milye polivalan an pou yon pwolongasyon d'une année plis yon lòt an opsyon. Yon bòn nouvèl pou jwè a ki swete absoliman rete lakay ekip Blaugrana. Ebyen ann wè lòt dosye pou asire e defans Real Madrid lan. Real Madrid li sible yon defansè pi pwomotè du mond, ebyen se yon brezilyen ki rele Robert Renan. Robert Renan li fèt le 11 oktòb 2003 o Brezil. Renan li te debite jèn karyè li a Novo Horizontino a Sao Paulo. Laktyèl jwè du Zenit Saint Petersbourg. Li kapab jwe alafwa kòm defansè santral e kòm elye. Li distenge pa lidèchip li e fòs fizik li. Jwè lan li kapab rejwenn Real Madrid e grand koloni brezilyèn nan du Real Madrid nan pwochèn mwa yo. Yon Real Madrid li e pwopoze e 40 milyon dewo pou l kapab genyen sèvis jwè la. N ap pale de Robert Renan ki li menm se yon brezilyen. Dosye Jesse Rodriguez se deja ofisyèl. Jesse Rodriguez li siyen avèk ekip Sampdoria. Kòm atandi, latakan de Jesse Rodriguez, 29 an, li rebondi an Itali aprè li te rezilye kontra li avèk klèb turk la ki se Ankaragücü le mwa dènye. Espanyòl la ofisyèlman angaje avèk Sampdoria des jeunes. Trè desevan depi depa li nan Real Madrid an 2016, lansyen e Paris Saint-Germain an, ebyen li vrèman kapab ede klèb lan rete nan lelit italyèn nan, klèb ki baze a Jèn, li okipe aktyèlman 19èm plas lan nan Serie A. Jwè ki fòme nan Real Madrid lan, li dispite 16 rankont an Turki, li make 5 gòl e li bay 2 pas desiziv. Li pral genyen pou misyon ranfòse atak jenwaz lan. Se la pire série de cette saison, 10 gòl an 21 joune nan Serie A pou Sampdoria des jeunes. Epi jwè lan ki pase Liga a, e premye lig e li pase lig e turk an, se pral setyèm lig li pral dekouvri, e setyèm lig sa se chanpyona di Italyan. Mèsi tout moun, toujou ret konekte avèk paj Kri Ayiti an pou yon lòt emisyon parèy.